Bonjou, bonswa le monde. So, nou nan, m kapab di, senkyèm jou ou katriyèm jou? Nou nan katriyèm jou de vwayaj nou nan peyi la Turquie. Jodi a nou Antalya, nan yon zòn ki rele, non mize ki se Saint Nicolas Musée. E jodi a la, mwen te deside pou mwen kapab vini nan espas la, paske nou menm nan peyi nou, lè n ap pale de Sen Nikola, Sen Nikola, sitou pou moun katolik yo, jeneralman Sen Nikola se nan espas sa a, se la yo te konn adore oubyen yo te konn chante oubyen bay, jan m te ka di moun kretyen pou yo pase ti tan yo dan lapriyè. Ou konprann? So, sa se Sen Nikola. Ou konprann? La m poze la. E si w kapab gade, w ap wè sa li, ki m te ka di sa? Gen anpil Ris, gen anpil Ris ki vin la pou yo vin gade moniman sa. Se misye yo rele Sen Nikola. Ou konprann? Paske lè w Ayiti, moun nan di men m pral nan pye Sen Nikola. Sa se yon gwo bagay sitou moun ki katolik yo. Ou konprann? Bon, m te jije ke li nesesè pou m te kapab montre nou espas sa. Se yon bèl espas, m kapab di, kote ke gen dè milye de touris ki vini chak ane nan peyi La Turquie, espesyalman nan yon vil ki rele Antalya, yon vil kote Ris yo vini anpil, kote Ikrenyen yo vini anpil pou yo vin pase ti tan yo. E nou menm, Infolog, nou te jije ke li nesesè pou nou fè w viv ti espas sa. E ou menm k ap gen pou vini Antalya, si w renmen touris, si w renmen wè de bagay ki te la depi dè zane avan, vini nan espas sa pou w kapab gade Sen Nikola, sitou moun ki katolik yo. Gade ansanm. Enjoy. There are a lot of icons. On his face. La nou anndan.